Coucou. Comment ça va, princesse? Matata, dat m ap soufri la pou fè m, pou pale, pou fè m wè princess mwen an, nou kite m ap soufri. Nou ta fè m tiye tèt mwen sou kont nou, wi. Non, ou konnen gen yon bann moun k ap plede voye demand, so m te bezwen pale ansanm avèk yo, bagay sa yo. Jan m ap tiye tèt mwen pou princess la, e premye fwa m moute sou live princess la. Pamela, pa fè W ap manje. Matata di princess la pou mwen li anvi fè menm ti vwa m pa ka pale ankò. Espagnol m pale papa m pa pale francais. Ebyen ret tann mwen m ap di l pou ou talè. Ok. Wi. Mwen menm ki ou bezwen al fè ti John koupe a la. Ou ka di matata, ou ka di. Se gwo koze mezanmi. Kisa w bezwen m di l? Di princess la li preske fè m fou pou li. Et Samuella, princesse a dit que tu fais. Manman! Wè w ap bay li. Elle devient folle pour toi. Ah, la folie! Tata princesse chérie. Elle m'aime beaucoup. Oui, baby. Elle t'aime Comment tu beaucoup. vas? Mezanmi. Ça va bien, on est ensemble, ma tata princesse, on est ensemble. Ok, baby. Jusqu'à la mort, jusqu'à la mort. Dakò chérie, ni mwen tou. Ou konprann sa wi blan. Matata, ou pa bezwen pa lage fransè non, on a Koda en Afrique, il a son propre français. Kiyès? Koda. Kiyès? Ou pa gade on tiktokè an Afrik, ou pa konn gade misye? Ou pa konn nan TikTok? M pa gade anpil moun non. Samila, Samila, tu connais Koda? Koda. Le tiktoker qui vit en Afrique là-bas. Ok. Quelqu'un m'a donné le français, Samuela. Quelqu'un m'a donné le français, ok? Tu vas le rendre folle. Elle perd sa voix. C'est ça qu'elle a dit tout à l'heure. Si t'as besoin de perdre vos dents, allez suivre Koda. Si j'ai besoin de quoi? Bien fait. Il est très très funny. Il est très très funny. Bien fait. Il parle de beau français. Matata, m kontan, mwen kontan, m kontan, yon lòt ap pale talè a. Matata, Oui. Après, je vais préparer le riz gras. Tu connais? C'est quoi ça? Le riz comme le tchèp là. Comme le tchèp. Ah. Tu connais tchèp? Non, je ne connais pas. Le riz, on mélange tomate, piment, et comment on appelle ça même? Eh, feuille d'oignon. Oh, eh, ki jan yo rele bagay sa? That's vegetable rice. Ok. Yes. Je sais qu'en Afrique, c'est pas en Afrique, well, en Afrique, mais ki jan kote sa rele a? Nigeria, Nigeria. Ce sont les Sénégalais qui mangent beaucoup ça, le tchèp là. Sénégal. En Algérie, il a donné une autre. Ah! C'est la même chose, mais il a donné un autre nom. Une autre, yeah. Ah, ok, d'accord, chérie. Princess se manman koup la. Tata, Matata. Bebe. Mwen menm pou jan m fou pou Samuella, kòman m fè pou Samuella pa abòne avè m Matata? Samuella prèske pran nanm mwen an, li menm a Dodo. Samuella, princesse a dit de lui abonner. Ou janm fou pou princess, se princess mwen ye wi baby Samuela. Ma princesse se manman group la. Mezanmi gade ma princesse moute sou paj mwen an la boo. Madanm sa trèt. Guys mete nou sou li. C'est moi les stars, c'est moi. Ok. Manager princess ap relel. Mezanmi tout moun, moun yo kòmanse ap di oh madanm nan trèt. Sa vle di sil renmen Dodo l pa ta sipoze renmen sa. Thank you, thank you, thank you baby, thank you Samuela. Thank you so much. Sil renmen I love you so much Samuela. Renmen. Li pa sipoze renmen Dodo. Moun yo tèlman jije. M sezi. Mwen renmen moun ki fèm plèzi cheri. Mwen renmen Dodo, mwen renmen Samuela. Se ok, mwen renmen moun ki rive sou mwen. Ok. Ok. Samuela se pitit fim m renmen a tout kèm. M pa gen pou fèm. Moun ki fache al anba. E de moun sa yo m renmen. Se princess, se prince la avèk princess la. Ou wè m rele princess, m gen yon prince a yon princess. Oh my God. Pou Jezi timoun yo, de timoun sa yo vle pran kè m sou entènèt la wi. Matata cheri depi avan yè matata ou konnen priyè ou te matata ou konnen priyè ou te fè avan yè a pitit priyè a te bon pou mwen. Map fè jalou. Poukisa sa cheri? Pri lè w tap priye sou Facebook la lè m te anliy ansanm avè w lè mwen pou ta di w sa priyè sa fè pou mwen. Jimmy Jimmy. Oh priyè a bon mwen pitit. Priyè a mache nan mwen priyè a bon mwen anpil anpil bon m pat jwenn apèl m resevwa apèl o non de Jezi. Amen se sa wi se pou sa mwen fè mwen fè priyè yo leswa. Wi cheri. Fò di tout bagay wi ou jwenn. Fò di tout bagay ou jwenn yo wi. Wi non ma tata se afè pam timoun lèm gen afèm a timoun sa yo m pa pale prive avèl m pa pale nan piblik avèl m pale an prive tankou pitit gason m pa gen moun ki konn sa map di avèl ou konprann moun ti Cheri doudou ou pa bezwen fè jalouzi ou konnen m renmen w cheri ou konnen m renmen w. Samuella pourquoi? Non. DG. Va te voir en grand. Matata, j'ai une question pour toi matata. Bon sa matata gen l bèl konsa oh my God. Èske t'es célibataire? Ou gentan fè jalou. Matata chérie. Samuella, permettez-moi de faire quelque chose. Est-ce que tu es célibataire? Matata, ou fè priyè sou Facebook? La fille chérie. Ou fè priyè sou Facebook bebe? E pa sou Facebook li tap di non sou live chak minwi mwen depim live mwen fè priyè pou nou ka fè klotire live lan. Ki priyè? Priyè chaplè oubyen priyè balèn? Non cheri m fè priyè m priye Bondye m priye Jezi. Voilà bebe depim nan priyè bebe m bezwen priyè pase m pa etidye m gen egzamen m pa konn sa m pral met sou fèy lan. Vini nan live lan chak minwi. Dakò bebe dakò dakò. Guys Ya tout elèv filo Ayiti. Se pou sa tout elèv filo Ayiti. Ale sou paj mwen an guys silvouplè ale sou paj mwen an al achte bagay sa li vrèman vrèman bon li vrèman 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 bon guys sou tiktok shop guys al achtel sou tiktok m fè yon video sou li la al achtel guys li vrèman bon li fè ti figi w swa. M fin lave figi m ansanm avè l oh my God depi maten map filmay se menm pwodwi se pomad se savon. C'est pour ton visage là c'est le c'est de c'est comme kijan yo di e pa savon c'est comme un savon que tu laves ton visage avec. Ah ok ok. E jis yon ti pad ou jis mouye figi w and then ou pase l. Li bon pou tout, li bon pou tout moun matata, li bon pou tout tout. Wi, wi li bon, li bon pou tout moun. Ok tata chérie. Ale sou paj mwen an epi tou klike sou ti charyo an achte paw la guys. Li vrèman bon. Si m pa vin m pa vin pale de bagay ki pa bon. Paske li gen timerik ladan l, li gen timerik, ou konnen timerik li menm li bon anpil. Pou bwè, ou ka bwè timerik, ou mete l nan dlo, ou souke l, ou bwè timerik lan. Ou ka, li flòch tout vye tenten ou te manje, li flòch li. Lè fini timerik ankò, ou gen dwa pran l konsa, ou brase l ansanm avèk yon ti dlo, ou delye l a yon ti dlo, ou pase l nan figi w tankou yon mas. Li bon anpil, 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 anpil guys. Tout sa m ap itilize l gen timerik. Ou wè savon sa? Li gen timerik ladan l. Li gen mango, timerik, tout sa. Timoun ale sou paj mwen epi fè. Guys, ale sou paj mwen. Non Big Sun cheri, m pa selibatè mon amour. E moun yo t fè m wè yo te di m padon. M tap pale padon. Ok. Matata te pa selibatè. Et toi, Samela? Ah, moi, je suis au milieu. C'est vrai? Je suis au milieu. Qu'est-ce que ça veut dire? Au milieu de quoi? De quoi? Je suis célibataire comme je suis pas célibataire. Je suis les deux. Je suis au milieu. Kòman ou tu es au milieu? Dime. Il y a quelque chose que je ne connais pas. Elle attend quelque chose. Non, il n'y a rien, il n'y a rien. Il n'y a rien. On parle, on parle. On va payer le savon de ma tata. On y va, on allez, on allez, on allez. Tout le monde. Ale sou paj lan achte. Ale sou paj lan al achte, vini. Mon Dieu. Al sou paj lan al achte l guys. Men kijan l rele. Nou pa pale de sa. Nou pa pale de afè konsa. Nou pa pale de sa. Text li, text li prive poze l kesyon. Nou pa pale de sa nan live. Se pou rezon sa ki fè l di l entre deux. Ok, Samila, nou konprann. Privé, en privé, je vais te dire. Wi, an prive. Yes, yes, good job baby. On pale la pa pale, on pale an prive. Yes. Chak sa n ap di, di l an prive. M ret kwè, ret tann le 5 epi wa konnen kisa k te pale, kisa k pat pale paske quelqu'un va le poster sur le YouTube. Oui, quelqu'un va recorder. M kontan mezanmi. M pa bezwen konn anyen prive, m jis ap tann rezo a. Hein? Non, timoun, e pa tout bagay ki pou fèt sou rezo a. Sa di Big Sam? Non, m pa bezwen konn anyen k ap pase an prive. M bezwen rezo a sèlman. Sa m te wè sou rezo a, e li m te renmen, e li m ap tann. M pa bezwen konn anyen k ap pase an prive. Ebyen se sa m di w wi. E sa m di w wi, m di w konsa le 5, ret tann le 5, epi w ap wè sou YouTube. Yeah. Hey, m ta wè le 5 lè gade m wè sa m wè la menm kote a matata. Ay lion mignon. Ay ay ay. Li gade sipriz sa non senyè. Sa w di? Sa w di Kela? Le 5, m ta wè le 5 pou Samuela pandan w chita konsa m wè.